Ebyen, mwen salye nou tout ki deja vini sou chanèl la, ki pran le swen pou nou tande kisa m pral di, kisa mwen pral fè, kisa m pote pou nou jodi a. Se toujou yon reyèl plezi pou mwen pou m pataje ti videyo sa avèk nou, pou nou pataje ide nou ansanm. Chak fwa mwen rive nan moman sa, mwen toujou kontan, mwen toujou fyè pou m pataje videyo sa avèk nou. Jodi a, mwen vini avèk yon videyo kote ke mwen rankontre sou Facebook. Mwen te pran swen, m pran le swen pou m gade videyo a. Lè m gade, mwen wè m tire anpil leson nan videyo sa. Mwen menm, jodi a mwen deside pataje l avèk nou pou nou menm pou nou di m kisa nou panse de sa. Ki leson moral nou tire nan videyo a, menm jan mwen tire anpil bagay nan videyo sa ke mesye Napoléon te ap mache sou wout Petyonvil la, li te rankontre avèk yon avèg ki ap travèse yon lari nan Petyonvil. Nou konnen kòman lari Pòtoprens ye, yon avèg k ap vann, k ap fè yon ta de choz e nan lari Pòtoprens, nou te ka di maketing. Men nou p ap pale anpil, nou pral gade videyo ansanm. Lè nou fin gade l, n ap pale pou nou te ka di m kisa nou panse anba videyo. Li rele Savwa. Se non an sa? Sawa. Sawa. And misye di m, depi kilè w avèg, Sawa? E, depi apèn mwen fin fè preskolè. Oh, apèn ou fin fè preskolè, epi w avèg. Kòman w te fè konnen w avèg? Bon, kòman m te fè m konnen m avèg? E se pa rapò avèk yon maladi m te fè, ki te enfeksyon. Ok. Ki te parèt sou fòm malozye. Se sa k fè li te vin ofri e a mezi. Ouvè zye a pou mwen, Sawa. Non, non, vire l konsa la. So, ou si w pa wè menm, Sawa? E pa sou blòf ou ye avè m? Non. Ou si? Gade pou wè. Ok. So, l te parèt tankou malozye, epi kounye la ou vin, epi kounye a ou pa wè. Ki laj ou panse ou te gen konsa lè sa? Apèn m te fin fè preskolè, l te ka nan yon 5, 6 an. Ok. Kounye a ane a ki laj ou? Mwen genyen 27 an. Ou gen 27 an. So, sa vle di ou gen anviwon 21 an avèg. Kijan w viv kòm ou avèg nan Pòtoprens? Montre m baton an, leve baton ou genyen an, montre m. Ok. Yeah. Kijan w viv nan Pòtoprens? Paske, pou mwen ki gen 2 grenn je, m pa ka konprann yon nèg ap travèse lari Pòtoprens jan l ye. An mèt met men w atè. Ok. Yeah. Kijan w viv nan Pòtoprens? Esplike m kisa w fè pou w viv. Ok, sa m fè pou viv, mwen te Jakmèl oparavan. Oparavan mwen te lekòl Sen Vensan, mwen te nan pansyon. Se te konsa yo te gen yon enstitisyon yo te rele Pazapa ki te konn responsab pou l te peye lekòl pou mwen. Kounye a la m vin rive nan nevyèm nan Sen Vensan, yo pa kenbe nou ankò. Kounye a la m vin al lakay mwen, m fè kèlke plis de 3 zan ke m chita lakay mwen. Se yon zanmi m ki rele Jonathan ki envite m, ki fè m retounen isi ankò. Tounen l tounen ansanm avèk mwen, li vin mennen mwen, mwen vin jwenn yon dam ki rele Elza, ki pran m lakay li. Ki pran m lakay li pou m kapab ale lekòl la. Ok. E just se ansanm avèk dam sa m ap viv. Kounye a w al lekòl? Kounye a m al lekòl. Ok. Yon lòt bagay ankò, Savwa, right? Sawa. Sawa, montre m telefòn ou. Paske m pa ka konprann Sawa, ou gen telefòn. Ok. Oh, pa di m li tonbe non, Sawa. M poko wè l non, genlè tonbe talè. Ou pa ka wè l, Sawa, ou pa gen je. Talè, wè. Oh. Ok, Sawa. Montre m telefòn nan, montre m telefòn nan, Sawa. Ok. Sawa, rele m. M ap ba w yon nimewo telefòn pou m wè kijan w ap fè nimewo a. 22. E, m pa gen kat sou li non. M konnen w pa gen kat, men fè nimewo a pou mwen. Fè yon nimewo telefòn pou mwen. Kijan w wè pou fè nimewo telefòn nan? Ann ale, vas-y. E, non, non, bon, esplike m. Ok, 22, 33, 22, 83. Ok, tann mwen la. Ban m wè si w fè l byen. Ok, Sawa. Men telefòn nan, Sawa. Ok. Pwochen, di, kòm, kòman, ki nimewo, ki konpayi ou genyen? Digicel. Digicel? Digicel Natcom. Ou gen lè de? Wi. Ok, so pwochen konpayi m jwenn, kilès ou plis prefere? Kilès mwen plis prefere? Kilès ou plis renmen nan konpayi yo? Paske m pral mete kat pou ou, pou ou ka gen telefòn. Ah, ok. Pou m ka gen telefòn? Yeah. Ok. Enben ok, w ap byen pale. Sa va, ok. Ou fè biznis. Wi. Se sa k plis enterese m nan ou a. Wi, wi. Paske m wè w avèk yon bokit nan men w tankou bokit sa la. Leve, pran youn nan, kisa w fè, kisa w vann? Nan, kisa w vann? Ki biznis ou fè? M vann sirèt tamaren. Kote yo? Ban m wè. Men papye, men papye tamaren. Ok, sa e sirèt tamaren ou vann. Ah, men sa fini, ou gentan vann li? Sa fini, wi. Ou gentan fin vann li? Wi, m fin vann li. Jodi a? Wi. Aprè, ki lòt pwodui ou vann? Mwen vann ankò e mwen vann sirèt grip. Ban m non, ban m, montre m non, montre m, montre m biznis lan. Sirèt grip. Kouman w fè konnen pou moun pa vòlè w? Kouman w fè konnen pou moun pa vòlè w? Epi ou vann kisa ankò? Lwil de fwad mori Alaska. Lwil de fwad mori Alaska. Ok, se avèk sa yo ou vann pou fè lavi w, right? Wi, avèk m fè lavi. Kijan w vann yo? Kijan m vann yo? Bon. Nan ki kontèks ou mande l? Kijan w vann yo? Talè w t ap esplike mwen ke ou monte yon machin, jan m ap esplike w la. Ah, ok, ok. Jan m vann nan, m monte yon machin, sa tankou la m gen dwa sot lakay mwen, m monte machin bwa mokèt, mwen pale, apre sa mwen vann. Desann mwen desann machin bwa mokèt la, m mande yon moun sèvis pou mete m nan machin lavil. Rive m rive nan machin nan, mwen kòmanse, kou machin nan chaje, m mande yon moun sèvis si, pou, si machin nan chaje pou l fè m konnen. Apre sa mwen pale, mwen vann, apre sa depi m rive nan mitan wout, depi m wè moun pa sou achte ankò, m desann m pran yon lòt machin. Ok. Kijan, now, kesyon m konnen lòt moun pral poze m pou m poze w, èske w peye moun yo? Èske w peye machin nan? Wi, m peye machin nan. Ok. Kijan, kijan w idantifye ke moun p ap ba w fo, p ap ba w, tankou an nou di w di pwodui sa se 10 goud epi yon moun p ap ba w lajan an pi manke? Moun nan p ap ban m lajan manke? Yeah, kouman, lè yo ba w lajan, kijan w idantifye ke yo ba w, yo peye w vre? Wi, m ap ka idantifye sa, paske tout kòb yo pa menm. Oh, ok. Moun nan ban m 10 goud lan, m deja konnen e 10 goud li ye. Ok. Talè a m mande w, pou m idantifye m wè si se pa sou blòf ou ye avè m, m mande w ki koulè mayo k sou mwen. Ou di m depi w manyen m w ap konn ki koulè mayo k sou mwen. Non, m p ap man, non, depi m manyen w m p ap konn koulè mayo. Si se rad pa m, mwen ka konn koulè l ye. Ok. Men m p ap konn koulè rad ki sou moun. Sa vle di ou pa wè ditou, ditou, ditou. Ditou, ditou. Ditou, ditou. Kesyon m te poze w talè a ki fè m kòmanse vle anrejistre konvèsasyon sa a avèk ou a, se èske w konsidere lavi w di? Non, m pa konsidere lavi m di, paske depi w moun, depi w gen Jezi, lavi a pa, tout bagay parèt fasil pou ou. Menm kan, menm kan se pa, se pa, se pa fasil tout bon, men depi w gen Jezi, mèt di avèk Dye tout est possible. Se sa l di. Tout est possible à celui qui croit. Ou avèg. Yes. Manman w a papa w abite Jakmèl. Wi. W ap mache nan Pòtoprens, machin ka monte sou ou. Paske se sa, se sa m wè talè a. And ou panse ke fwa w nan Bondye sifi pou fè tout rès wout sa difisil la e ou pa kwè ke lavi w difisil? Ou panse sa tout bon? Èske w kwè nan sa tout bon? Wi, m kwè nan sa. Ok. Ki mesaj ou ta renmen voye la? Paske ou gen yon pakèt moun ki pral gade w Sawa. Premyèman, m kontan ou pa konn kilès mwen ye. Men gen yon pakèt moun ki pral gade w la. Ban m mete figi m nan videyo a, paske bab mwen pouse, ou pi bèl gason ke mwen. Ou gen yon pakèt moun ki pral gade w la, ki dekouraje, ki vle swiside tèt yo, ki Chili, ki Kanada, ki Etazini, ki pa gen travay, epi yo chita y ap plenyen sou entènèt, sitou moun Chili m yo. Ki mesaj ou ta voye pou yo? Ok, mesaj mwen ta voye ba yo, m ap di yo, kenbe la, pa lage, pa dekouraje, paske menm jan ansanm avèk mwen tou, mwen menm tou gen de kèk difikilte ki konn vin sou wout mwen, ki konn fè m ta santi m ta anvi dekouraje, men avèk Bondye, a Bondye m gen nan lavi mwen, sa m ap swete moun yo tou pou yo met chache met Bondye nan lavi yo dabò, paske menm jan l di nan Matye 6 vèsè 13 la, di chache dabò li wayòm e sa jistis de Dye, epi tout lòt bagay yo va vini kòm degi. Se sa Bib lan di nou. E mwen menm, si m pa t gen nan lavi m, jounen jodi a m pa t ap la. Lè konsa tristès te gen dwa anpare m, a chak fwa tristès ta vin anpare m, Bondye mete yon souri sou lèv mwen, li mete yon kantik sou lèv mwen, e sa k fè. ki fè w wè m la, ki fè w ka wè m la toujou. M ap di, m ap konseye chak moun k ap tande m yo la, pou nou kapab mete Jezi nan lavi nou dabò, o dènye jou pou kapab, depi jodi a la pou kapab priye, retounen an Ayiti, nan peyi pa nou dabò. Depi yon moun ou pa gen Jezi, depi yon moun ou pa gen Jezi, ou pa ka reyisi vre. Pou gen Jezi fò w, pou yon moun reyisi nan lavi w fò w gen Jezi dabò. Depi w pa gen Jezi, ou pa anyen, m mèt di w yon fèy kaye pi, m mèt di yon fèy papye, yon fèy kaye pi, pi, pi byen pase w. Paske depi yon moun ou pa gen Jezi, malfèktè ap keyi w lè yo vle. Depi w mete Jezi nan lavi nou dabò, depi jodi a la, w ap ere pou letan e letènite. M gen anpil kesyon m ta poze w men m prèske gen 10 minit avè w e m konnen ou grangou, m grangou. Èske w grangou? Wi. Enben ann al manje. Ouvè je w ankò pou mwen. Ouvè je a pou moun, pou m ka wè, pou m fè zanmi m yo wè. Sa vle di, kibò m met men m la? Montre m, kibò w wè men m ye? Ok. Ou wè men m? Ok, sa va. M kontan rankontre w, brother. Ok. Se Bondye, menm Bondye ou kwè ladan, se li m kwè ladan tou, e m ret kwè se Bondye sa k fè m idantifye w pou m pran w met nan machin mwen avè m jodi a. Ok. Ok? Petèt dèfwa moun a panse m fou lefètke m fè sa, but chak tan m fè sa, Bondye ban m yon mesaj, li ban m yon pawòl. Ok. M renmen w anpil, brother. Ok, mwen menm tou. Ok, man. Ya, nou tounen, mèsi dèske ou te pran swen ou te gade videyo a. Mèsi dèske ou pral bay comment, ou pral pataje ide w anba videyo a pou di ki leson moral ou tire nan videyo a. Sa fè m plezi dèske ou toujou kòmante, ou toujou la pou mwen. E nou konnen kòman e Pòtoprens di, kòman lavi sa di pou yon avèg ap fè e kòmsi l te yon ajan maketing. Paske l ap moute machin pou l vann, pou l vann ti sa nou wè l ap vann yo, ti sirèt, ti bagay sa yo, pou l ap vann, pou, paske li avèg, li pa gon moun ki ap ede l, li pa gon moun k ap gide l, se li menm k ap gide tèt li, se avèk sèvis l ap mande moun. Ou pa konnen moun sa ki avèg la, ou pa konn sa k ka rive l. Malgre li avèg, l ap vann, li konn lajan yo byen. E l di ou pa ka ba l fo kòb, ni ou pa ka ba l kòb manke, se pou ba li lè w ap konnen. E move, moun ki gen ki move moun nan, li gen dwa fin fè mesye sa vann li l ale, paske mesye a pa pran l. Li fin fè l pran sirèt la nan men l epi l ale l pa peye l. Men, se sa mwen menm mwen remake nan videyo a, se paske malgre mesye avèg li di w gras avèk Bondye li viv. Gras avèk Bondye li viv, sa vle di li gen Bondye nan lavi l, li gen Bondye nan lavi l anyen pa fè l pè malgre li avèg, se gras avèk Bondye ki fè l ap viv, si l pa t gen Bondye nan lavi l li te kapab gentan mouri deja. Sa vle kisa m vin di w zanmi m, ou menm ki poko ki santi lavi w prèske fini, ki prèske, ki santi lavi w prèske koupe e ou santi lavi w vrèman di, se toujou rete konfyan, toujou rete kwayan nan God lan, toujou met konfyans ou, paske gen yon jou w ap delivre, gen yon jou e soufrans ou ap fini paske ou p ap ka rete tout tan pou w ap soufri nan lavi. Paske si on moun ki pa gen de zye l gen kwayans an Dye, poukisa ou menm ki gen de pye w, ki gen de zye w, ki gen de ponyèt ou ka travay, ou gen on ta de bagay ke w ka fè, poukisa ou menm ou dekouraje zanmi m? Pa dekouraje, jou pa w la la, kòm Shabba te fè on mizik li te di jou a la, e jou a la, espere ke bagay yo prale mye pou ou, pa dekouraje, m met kwè apre videyo sa w fin gade a, wap pran kouraj zanmi m, gen yon ta de bagay pou pa panse de tèt ou ankò, pou di wi jodi a m leve kanpe, m santi m fò, m vle kontinye nan vi sa, pou m kapab toujou. Toujou rete konfyan. Ebyen mèsi dèske ou tap gade videyo a, sonje abòne avèk chanèl lan, sonje like videyo a, sonje pataje videyo a osi, sonje zanmi w vin gade videyo a e pou yo abòne, pou yo kapab ankouraje kominote a grandi. Se yon rèl plezi, map kite nou la e map vini avèk yon lòt videyo ki pi.